Hello guys, kòman nou ye? Ou konn sa m pa konprann? M ka konprann bay pawòl lan, li vrèman ede. E m apresye jès an Prezidan Joe Biden fè an. Men, si bagay lan si yo rele l humanitarian, poukisa lè moun nan vin isit, li oblije ap al peye pou l fè papye travay? Li pa fè kenn sans. Because si se yon humanitarian pawòl bagay lan ye pou moun vini Ozetazini, m ka konprann moun nan vini Ozetazini, men poukisa lè moun nan vini, and then li oblije pou al, bon, si l pa travay, kote l pral jwenn kòb sa? Sa vle di kòb sa se moun ki sponsorize l lan ki pou peye 410 dola sa pou fè papye travay lan? Li pa fè kenn sans. Sa vle di, wa imajine ou menm ou pral antre yon moun, moun nan vini, oubyen ou antre yon fanmi ki gen 5 moun, and then pou pral pran chak grenn moun sa pou pral peye 110 dola pou yo pou ka fè papye travay pou yo. Pandan se tan yo rele bagay lan humanitarian, li pa fè sans. So, si li humanitarian pou mwen menm, Uncle Joe, m konnen w ap gade videyo an, e m konnen videyo an pral jwenn ou, paske gen anpil moun pral swiv li. Fè bagay lan fè sans. M ka konprann, yes, ou vle ede, yes, ou bezwen pou Ayisyen, Venezuelyen, Kiben, Nikaragwen, yo vle yo vini nan peyi an. So, yo bay humanitarian pawòl lan, mwen konprann li. But at the same time, li pa fè kenn sans pou y ap peye 410 dola pou fè papye travay lè yo fin vini. Bagay lan vin sanble plis ke biznis ke nou vle ede. E plis fè m santi ke nou vle fè moun vin antre isi pou fè papye travay, pou peye pou papye travay, ke nou vle ede moun tout bon vre. Antouka, Uncle Joe, m konnen w pral swiv videyo sa a. Fè yon bagay pou moun yo. Itilize yon fee waiver. Pandan moun nan vini, l ka itilize ke yon code oubyen something, e itilize fee waiver an, epi lè moun nan vini pou yo retire fee sa pou moun sa yo, paske moun sa yo, anpil nan yo pral vin nan, gentan vin nan peyi an san lajan deja. Yo pa gen anyen nan men yo deja. So, lè w vin mete responsablite sa sou moun ki pral sponsorize yo an, li pa fè sans. Alright? So, m swete ke nou konprann, e m swete ke team ou ap pran not, and then m swete ke moun k ap swiv videyo an tou, yo share videyo an, paske li pa fè sans. Antouka, n ap ankò nan lòt videyo. Epi, pa bliye se tax sezon li ye. Rele m nenpòt ki kote w ye, m kapab ede w ansanm avèk tax ou. Nimewo telefòn mwen se 407 429 1676, 407 429 1676. Nenpòt ki kote nou ye, nou kapab rele m, m kapab ede nou avèk tax lan. Ciao, nan lòt videyo ankò n ap tande.